Zanmi m, sa k ap fèt? So, m reyalize ke se pa premye fwa w wè vizaj sa a, se Jeannot Gilles, otreman Tonton Mirak. So, se zanmi pa w lan. So, KL voye m di nou, pran yon ti pasyans pou li akoz nan moman an la, lafanmi an an dèy. So, yo gen yon moun ki trè chè pou yo e ki mouri nan moman an. So, KL Production di m pou m fè yon pale avè nou, pou nou fè yon ti poze, poze dousman. E nan yon ti tan l ap rive rejwenn nou avèk nouvo videyo. An pasan, toujou al gade lòt videyo li gen sou chanèl la. Akoz yo vrèman enteresan, m ap envite nou al gade videyo, like, kòmante epi pataje, kèlkeswa peyi kote ou ye a, fè yon zanmi w gade videyo, se yonn nan fason ou ka ede KL Production avanse pi rapid. Misye plase pou l fè nou ri, misye plase pou l met lajwa nan kè nou, li plase pou l ba nou anpil bèl egzanp. So, si w pa t ko abòne avèk chanèl KL Production an, fè sa premye. Ale sou YouTube la, ekri KL Production, epi abòne nan chanèl misye a, misye k ap fè yon travay ki bèl anpil, yon travay ki pozitif. Yo, m p ap ba w manti. Mwen menm lè m p ap fè anyen lakay mwen, se KL Production m gade, akoz ti mesye sa yo, yo rive sou mwen. Wè sa m di w, yo rive sou mwen. Al gade pwojè misye yo. E misye k ap fè yon bon travay nan kominote a antanke jèn. So li pa chwazi fè lòt bagay, li renmen sinema, so li vle avwe rèv li nan sinema. So al gade videyo misye yo, m'en se touswit apre lanmò a misye ap rive sou nou an granmoun. Gen videyo ki deja disponib, men poutèt lanmò a, so yo pa ko lage videyo. Kòdoleyans avèk tout fanmi sa a, so ki vrèman nan tristès nan moman an, e m konnen KL tou, apre lanmò a l ap vini pou l pote plezi pou nou. Rete fokis, rete konekte, like, kòmante, pataje, epi pa bliye abòne nan chanèl KL Production! Jeannot Gilles, Tonton Mirak avè w, respè.